Bonjour tout moun, bonjour mes chouchous, pa bliye ke ou sou chanèl sa ki rele chanèl Sama News. Jan ou kapab konstate l nan deskripsyon an, se de sa nou pral pale, de jèn jounalis sa ki rele Westerlie Pierre Fils aka Westerlie Show, paske show a rele Westerlie Show. Yè swa ki te pran, ki pran yon desepsyon nan men atis Kadilak, Mesaje a, nan festival Santo Domingo Caribe. Bèl jounalis sa a ki pran yon desepsyon, men l pa t rete nan silans li maten an pou l te post sa sou IG li. Li fè konnen ki rezon ki fè Kadilak te joure l. Li di, men rezon ki fè Kadilak joure m yè swa lè l te fin jwenn mwen avèk tout staff li nan backstage la. Mwen pa t konn si jounalis pa t gen libète pou yo pote kritik konstriktif. Ou sou yon atis, di ou jalou nan yon emisyon pa ka detwi. Li mande pou yo mete m deyò sinon li p ap jwe. Jan n ap konstate l la, Kadilak di si yo pa t mete Westerlie deyò, yè swa li pa t ap jwe nan festival lan. E Westerlie te ale pi lwen toujou pou l te fè konnen ke se pa sa sèlman l konn di de Kadilak. Li di konsa ke mwen te pale de pakou Kadilak tou. Mwen pa t sèlman pote kritik. Emisyon sa n panse se yon emisyon ki fè biyografi, analiz, kòmantè, kritik, konsèy. Emisyon sa pa la pou nou detwi okenn atis. Okontrè se nan emisyon sa anpil moun konn plis detay sou atis yo. Mezanmi se konsa jan nou wè m soti li pou nou an. Si nou poko ale sou chanèl sa ki se sa n panse a Westerlie Show ki fè emisyon sa, al tande l aprè na pote plis detay pou Westerlie paske se sa l fè nan sa n panse a, li pale de tout atis, li pale de Rutshelle, li pale de anpil lòt atis de sa. Bon, an mwen menm, mwen pa wè sa m te kapab di jounalis lan paske se travay li l ap fè antanke jounalis. E konsèy mwen ta pote pou li, se pou l kenbe la pa moli paske ou konnen kòman bagay yo ye. Wi, e san oubliye, anpil moun di konsa genlè se Fedna ki fè yo mete Westerlie Show deyò. Mezanmi pa site non aktris la nan bagay sa. Anpil moun di se lanp. Mezanmi pa site non aktris yo nan bagay sa. Mwen menm mwen se sèl tankou youtuber ki pa nan pran lòt bagay foure nan lòt bagay. Sa vle di ke pran aktris sa foure nan lòt aktris sa. M pa ladann. Bagay la pase ant Westerlie e Kadilak, l ap rete ant Westerlie e Kadilak. Ben pou ki rezon, wi se Fedna ki sesi, wi li anmède kò l twòp, li soumoun twòp. Bon mezanmi sa yo pa gen dwa rive jiske la. Antanke imen, ann konstate l, sa te ka rive nou tout. Sa te ka rive nou tout, nou te mèt te rayi Westerlie, nou te mèt te renmen l, men nan moman sa, sa te ka rive nou tout. Ann tande ansanm. Pwomèt mwen ki te ankò yn fwa pwouve li jan l di sa nan mizik lan a chak fwa li choute li toujou fè gòl. E an 2020 li te vin pran tit meyè atis maskilen de lane. Il était aussi désigné chanteur de musique urbaine de l'année par Ticket Magazine. Il est également élu Best Male Solo Artist par Haiti Biographie et Male Artist of the Year par le prestigious Haitian Music Awards. Kadilak se yon jèn atis à suivre, yon talan ki konfime. Yon talan ke jèn yo kapab pran kòm modèl, paske li travay anpil pou l rive kote li ye jodi an, se a felisite. Se tout sa nou kapab di de pakou atis sa ke nou tout konnen sou non Kadilak. Konsèy mwen pou jèn jounalis sa ki rele Westerlie Pierre Fils, m ap toujou konseye w ke travay la pa osi fasil, pa gen yon bagay w ap fè nan lavi ki parèt fasil, e si l parèt twò fasil pou ou, konnen w poko sou bon chemen an, fòk ou gen yon ti difikilte kanmenm. Sa w pran an se yon wont kanmenm li ye, men kenbe wont sa kòm yon echelon pou w kapab rive vè lavan, pou w kapab monte plis toujou, paske nan lavi fòk gen sa, e si pa genyen ti kritik, pa gen sa yo, nou p ap avanse vè lavan, nou menm lòm, paske se pa sèlman felisitasyon n ap chèche, fòk nou jwenn kritik yo tou pou nou kapab avanse. M swete w kenbe la pa moli, sa te ka rive tout lòt jounalis yo. E ou menm k ap gade, kòmante, pataje, like, abòne. kòmante, abòne pou kapab jwenn tout ti videyo nou t ap lage yo, pou pa rate yon grenn ti videyo. Envite 2 ou 3 zanmi w pou nou kapab fè fanmi an grandi. Nou konnen se youn ede lòt. Nou menm k ap gade la, si nou gen yon chanèl, nou di m ede nou, m ap ede nou tou, m ap ba nou ti grenn abòne m nan. M swete nou byen, se te yon plezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Rete konekte ansanm avèk nou, se te Sama News pou yon lòt videyo ki pi bèl. N ap toujou pote enfòmasyon pou ou menm ki pa update. Alright? Bye.